M ta vle nou konnen rezon ki fè yo livre nou bay bandi, rezon ki fè Ayiti jan l ye la, e rezon ki fè w wè yo tout vire do ban nou paske gon plan. E Trump di, wè sa Trump di, Ayiti ap vann yon lè, y ap rete yon lè nou p ap wè Ayiti a egziste, e Ayiti yon jou n ap di ti moso tè sa, kote moun yo k ap viv ladan yo, yo tout gen pou al Ozetazini. Ayiti se yon peyi ki rich an iridyòm. Iridyòm, yo di w se an Afrik di Sid ki premye peyi rich an iridyòm, premye rezèv, poutan se Ayiti. Gen 2 peyi ki pi rich an iridyòm nan mond la, se Afrik di Sid ak Ayiti. Ayiti plase an premyè pozisyon, men yo mete w la an dezyèm. Iridyòm nan, se yon metal presye yo itilize pou yo fè motè avyon paske li gen yon kapasite i andire de haute tension, chalè, haute capacité de chaleur. Lè yon motè avyon ap vire k pote 150 a 200 moun, motè sa ap vire. Ou pa imajine w si tèlman i ka tèlman rive w nan nivo i cho, i ka vin fonn, fè a ka fonn. Ebyen sa ak iridyòm yo fè y. Ayiti, nou gon pakèt iridyòm nan o sidès Dayiti. Yo, tout nan wès la, la nan Pòtoprens sa se iridyòm. Antouka w ap wè, pran son w pou w tande koze ou pa t janm konnen. Pou w wè pou ki y ap fè nou sa y ap fè nou la a. Men pèp ayisyen priye. Yon jou nou gen pou nou delivre. Nou nan yon peyi ki tèlman rich, se blòk iridyòm nou gen. Se pa san rezon w wè fim yo rele Wakanda a, yo jwe an Ayiti. E w ap wè gon pitit T'Challa, i fèt an Ayiti. E yo gon lòt metal, yo rele vibranium. Ayiti chaje sa. Se blòk montay. Yo di w Ayiti Kiskeya Oboyo, ki vle di mère de toutes les terres. Antouka, kite m kite w tande. Tande koze, tande sa peyi an nou an ye. Nou se pèp ki tèlman rich, sèl iridyòm nan ka devlope Ayiti. Gade, 50 fwa plis ke Etazini. Ou konn sa? Sanble nou pa konn sa ki iridyòm nan. Iridyòm, tankou yon pyè, tankou yon wòch. Yon ons iridyòm egal 0,028 kilogram, yon ons. E yon ons egal 28 gram. Yon ons iridyòm, jan w ap gade la, vo 6 fwa plis ke lò. Kapasite a, valè a, i 6 fwa plis ke lò. Yon ons vann 6000 dola. E de jou an jou, l ap vann pi chè. Iridyòm nan, se li yo itilize lè yon fize ap monte, l ap pouse dife, dife, jan w ap gade la, se iridyòm ki fè yo, metal ou wè ki kenbe kapasite chalè a, se ak iridyòm yo fè y. San li, yo pa ka voye satelit anlè. Ayiti, premye peyi ki chaje y. Adje! Ou pa wè jan y ap touye nou, yo kite nou ap fini pou nou pa egziste ankò. Plis nou twouve nou nan sant mond la, nou fè pati de Lamerik Santral, lè nou fini y ap vin pran tout tè a, e pou sa y ap ekstèmine nou. Antouka, kite m kite w tande, pran son w tande, an fransè ye w ap konprann. Tande! Tande! Cette vidéo est le sixième épisode. Elle vise à apporter des preuves substantielles visant à attester que Haïti était la terre des rois, que les rois de France étaient les rois d'Haïti et que l'histoire de France est en réalité l'histoire d'Haïti. Aujourd'hui, nous allons prouver que Haïti est au centre de la Terre, c'est-à-dire que Haïti est située sur le noyau terrestre. Et c'est pourquoi l'empire d'Haïti était le centre civilisationnel des Hébreux, c'est-à-dire le territoire central où toutes les décisions importantes étaient prises. Mais tout d'abord, définissons le mot Haïti qui s'écrit avec un Y et non pas avec un I ou I tréma. Comme nous pouvons le voir dans l'acte d'indépendance et la constitution du père fondateur, de celui qui rétablira l'empire en 1804, qui est nul autre que Jacques Ier, connu également sous le nom de Dessalines. La mauvaise orthographe de Haïti avec un I tréma ou I vient des francs-maçons qui instaurèrent la République et la démocratie. En effet, lorsque les puissances occidentales complotèrent pour détruire l'empire d'Haïti et que ce dernier fut détruit, ils vinrent avec cette nouvelle orthographe, dans le but de faire baisser en vibration le nom et son énergie, car l'énergie vient du nom et de la bonne orthographe du nom. Ceci fera l'objet d'une prochaine vidéo. Alors, que signifie Haïti ? Tout d'abord, il faut savoir que l'île a deux noms, celui que vous connaissez, Haïti, et Quisqueya Boyo. Selon les Taïnos, qui est en réalité un nom codé pour dire Cyano, donc Haïtiano, donc désigner ceux venant de l'empire d'Haïti, il est dit que Haïti signifie terre montagneuse et que Quisqueya signifie mère de toutes les terres ou mère de la terre. Comme on peut le voir dans le Harper New Monthly Magazine, publié en 1873, où l'on peut voir le passage suivant, Quisqueya, Mother of the Earth. Nous trouvons également la même définition du mot Quisqueya dans le Commerce Report, volume 4, publié en 1918. Dans le passage suivant, Quisqueya, meaning Mother of the Earth. Dans le livre intitulé Santo Domingo, publié en 1873, on y trouve la définition de Boyo. On peut lire le passage suivant: Boyo, which signify land of many villages or habitations. Donc nous pouvons dire que Boyo signifie maison. Donc Kiskeya Boyo signifie la mère de toutes les terres et ma maison. Et Haïti, sous sa vraie orthographe, est un nom codé signifiant Ya-ti, c'est-à-dire la terre de Ya. C'est la raison pour laquelle ils ont modifié son orthographe. Maintenant que nous savons ce qu'est Haïti, nous allons prouver pourquoi elle a cette appellation. Dans la vidéo précédente, je vous ai dit que c'est en Haïti que l'énergie se trouvait.